Mesye le sekretè, kòman nou ye? M panse tout bagay anfòm, wi, gras a Dye. Bon, e pa rapò avèk siklòn Matye ki pase an Ayiti, nou kwè ke ki ravaje anpil kote nan peyi Dayiti, e sitou lè gran Sid. E se ke plis pase 1000 moun mouri, anpil kay kraze, anpil bèt mouri, anpil dega e ki fèt. E kòm nou kapab konstate, e de mesye sa yo, asavwa Roman Celestin e Walner Celestin, bon, yo te jije nesesè e pa rapò e siklòn nan ki ravaje anpil kote nan peyi Dayiti, e pou yo te ofri yon don avèk peyizan yo, e kòman ke ou konsevwa sa ki fèt la, e piske mwen te wè se ou ki t ap fè distribisyon. E nou di mèsi avèk Roman Celestin, avèk Walner Celestin, kòm yon gwo sponsò nan Latibonit. Nou remèsye de mesye sa yo ankò yon fwa. Si tout lòt dyaspora yo, yo menm, yo te rejwenn pèp la konsa, m panse depatman an t ap mache vè lavan, non pa pou depatman, Ayiti an jeneral. Ya. Men, e sa ke ou di a, se toutafè nòmal, men ki konsta ke ou fè e pa rapò e distribisyon an, èske moun yo goumen, èske yo joure, èske gen pale anpil? Bon, m panse tout bagay pase trè byen, sèlman te gen ti diskisyon antre moun yo, sa te bezwen pran e bagay yo a len, yo pa t vle respekte len apre lòt pou yo te pran ni. Sèl enkonvenyan sa sèlman te genyen, se yon mekontantman pou pèp machinwa, machinwaz la. Men, dan le sans ke ou pale la, se ke pèp la, yo pran sa a kè, yo pran flate, e de jès sa ke de mesye sa yo ofri avèk yo, e jodi a. E, bon, pèp la yo menm, an yo menm, se kòmsi se yon prezidan ki fè don sa avèk pèp la, epi wè pèp la yo jwenn gaz, yo jwenn balèn, yo jwenn spageti, yo jwenn magi, yo jwenn pra, yo jwenn lwil, yo jwenn savon, yo jwenn pat. E m panse se yon fyète pou pèp machinwa, machinwaz la, jounen jodi a. N ap remèsye de mesye sa yo ankò yon fwa, nou di yo pa dekouraje, kenbe, pou yo toujou vin rejwenn pèp la nan lè gen risk avèk dezas natirèl. Ebyen, ok, mèsi anpil, e sekretè, a la pwochèn. Ebyen, pa gen pwoblèm. Tchaw.